Pèp ayisyen, mwen salye nou. Espere ke gras Bondye beni nou maten an. Kòman nou ye, kòman nou ye? Maten an se yon plezi pou m fè ti videyo sa pou m pale avè nou. Pèp ayisyen, nou konnen peyi a Dayiti ap travèse yon kriz esepsyonèl. Men nou di, Ayiti p ap peri paske Bondye ap bay pèp la ayisyen an labra. E nou voye yon mesaj pou tout gouvènman sa ki la. Mesye nèg CPT yo, 9 manm yo, mwen menm m pa politisyen, mwen se kretyen. Men, sa pa anpeche nou wè, nou konn sa ki bon. Nou konnen sa k ap bon pou Ayiti, mesye. Nou menm, nèg CPT yo, mesye, nou pran yon angajman pou nou te kapab soulaje pèp sa a. Men, se pa sa nou fè. M mande nou, tanpri, mesye, fon sajès. Pèp ayisyen an ap mande mesye Guy Philippe ki pou dirije peyi Dayiti. Paske pèp la se li ki patwon nou, nèg CPT yo. Se pèp sa se li k ap peye nou. Se li k ap kontribiye nan lajan taks pou ranbouse kès leta, pou fè kès leta grandi. Men nou menm mesye, nou pran konsyans. Ede pèp ayisyen an. Retounen lajan sa yo sou fòm de sèvis bay pèp ayisyen an. Konbyen moun ki deplase kite kay yo toupatou? Matisan, Solino, Belè, Kenskòf. Mesye gen konsyans. Mesye k ap fè pèp yo soti kite kay yo, mesye se ayisyen nou ye tou. Nou pran konsyans. Pa fè pèp la pase mizè. Nou menm leta, 9 moun ki chita nan tèt peyi a k ap gagote lajan, k ap pran lajan pèp malere yo, epi se sa nou ba yo kòm rezilta pou yo pa ka tounen lakay yo mesye. Nou pran pòz, nou fon bagay pou pèp la non mesye, Bondye a kontan avèk nou. Paske lajistis se li ki relve yon nasyon. Si pèp la di yo vle Guy Philippe ki pou dirije peyi a, mesye pran yon konsyans. Di tèt nou, pèp la ki bòs nou, pèp la mande yon bagay, an nou fon sakrifis pou peyi a. An nou fon yon jès de la sajès. An nou reyini epi di pèp la konsa, nou pa kapab. Nou mande Guy Philippe, n ap remèt Guy Philippe pouvwa a, epi lè sa a, pou Guy Philippe kapab dirije peyi a. M ban nou garanti mesye, mwen menm m pa rekonèt Guy Philippe. Men m toujou tande Guy Philippe ap pale, li ofri peyi a sekirite nan 90 jou. Pèp la ap ka sikile, pèp la ap ka retounen lakay yo. Mesye, fon jès. Rele reprezantan Guy Philippe, pase Guy Philippe pouvwa a nan sajès. M ban nou garanti mwen menm m pa rekonèt Guy Philippe. Men ou wè son moun ki gen volonte pou peyi l. M ban nou garanti nou bay Guy Philippe pouvwa a pou pèp la santi yo nan lajwa. Sèlman nou pase Guy Philippe pouvwa a mesye dan lapè. Pèp la ap santi l nan jwa wi paske se Guy Philippe pèp la vle. Lè pèp la vle yon bagay, depi pèp la wè moun li vle a se li ki gen pouvwa, pèp la ap gentan rejwi, pèp la ap gentan kontan. E m ban nou garanti mesye. Guy Philippe, sipozon nou bay Guy Philippe pouvwa a jodi a. Nou bay Guy Philippe pouvwa a jodi a. Jodi dimanch 2 fevriye n ap pale a. M ban nou garanti, nan 48 èdtan gon siyal Guy Philippe ap voye nan peyi a. Gon siyal l ap voye pou siyal la montre klè men ki kote nou pral a peyi a. Mesye nou fon jès. Tande pèp la. Pèp la se Guy Philippe li vle. Nou fon jès, rantre nan nou menm. Pase tout lajan n ap touche, tout lajan privilèj n ap ranmase, n ap fè kay, achte kay aletranje, achte gwo machin. Sa yo nou, se isi ba n ap kite yo. Se pou yon ti tan. Men pèp la k ap soufri a, pase Guy Philippe pouvwa a pou pèp la ka jwi yon ti bagay tou mesye. Nou pa ka fè sa, nou pa ka fè pèp la sa mesye. Nou pran konsyans. Si nou pa vle bay Guy Philippe pouvwa a, men an nou fè yon bagay pou pèp la. Bay pèp la yon ti moso sekirite pou pèp la tounen lakay yo. Paske pèp sa se yon pèp ki travay li ye. Pèp la se yon wit travayè li ye mesye. M ban nou garanti sa. Nou menm CPT, nou menm moun, kèlkeswa moun ki tande videyo sa, voye siyal sa bay CPT a, di CPT a fon jès, fon sajès, remèt prezidan Guy Philippe pouvwa a jan pèp la mande l la. M ban nou garanti, mwen menm m pa rekonèt Guy Philippe. M pa rekonèt li, se pa yon moun m janm pale avè, m pa chita Guy Philippe, m pa konnen tout pwojè l gen pou peyi a. Men m tande enpe ki sa l gen pou peyi a, sekirite nan 90 jou. M ban nou garanti nan 48 èdtan Guy Philippe ap voye yon siyal klè bay peyi a. Men ki kote peyi a prale, men ki direksyon. M ba w garanti Guy Philippe nan tèt peyi a kòm prezidan, minis Nader kòm minis dè travo piblik, Muscadin ap jwe yon wòl kòm sekretè deta la sekirite piblik. Nan 48 èdtan mesye gon siyal k ap voye nan peyi a. Siyal k ap voye a, k ap mete yon lespwa, k ap mete yon lajwa nan kè pèp la, paske n ap gon espwa tout bon vre mesye. Nou menm k ap pran lajan peyi a, n ap gagote lajan an. Lè Guy Philippe ap dirije peyi a, l ap bon pou nou tou. Lè Guy Philippe pran tèt peyi a, pi lanse yon pwojè de sosyete ake achitèk ayisyen, enjenyè ayisyen, agwonòm ayisyen, yon pwojè dayisyen. Lè pi lanse nan tout peyi a, gon rekritman ki pral fèt nan fòs zame Dayiti, 10,000 sòlda nan chak depatman pou efektif lame Dayiti rive gen 100,000 militè mesye, sa ap bon pou nou tou. Biznis w ap sekirite, e lè Guy Philippe lanse yon pwojè kote ke li pral konstwi 50 edifis nan chak depatman ake lajan trezò piblik. 50 edifis a 30 a 40 etaj nan chak depatman. Lè sa touris pral rantre bò lanmè yo se pa tonnèl n ap fè nan yo. M ap gade bò lanmè Ayiti se tonnèl yo moute. Nan gouvènman Guy Philippe la pwojè sosyete pwojè nasyonal la se retire tonnèl bò lanmè yo epi konstri edifis. Lè sa gwo boujwa gwo dyaspora pral rantre. Nou menm nèg CPT yo k ap fè lajan ki gen biznis Ayiti sa bon pou nou tou mesye. Nou fon jès, remèt Guy Philippe pouvwa a. Se pèp la ki mande l, se pèp la ki bòs nou mesye. Pèp la di li pa vle nou, pèp la di se Guy Philippe yo vle. Nou fon jès, rele Guy Philippe mesye, fè pase pouvwa a 7 fevriye k ap vini la a si nou vle mesye, fon jès pou nasyon an. Lè sa a, pèp la ap konprann nou, pèp la p ap gen pwoblèm avèk nou. Men toutotan nou la, Nèg CPT yo, 9 nèg ki la, Edgar Leblanc, Leslie Voltaire, Smith Augustin, Vertilè, Fritz Jean, Frinel, kouman n ap di a mesye, fon jès, Alix DJ Fils-Aimé, mesye nou fon jès. Mete tèt nou ansanm, pase Guy Philippe pouvwa, pèp la mande sa mesye, tande pèp la. Se pèp la ki bòs nou. M ban nou garanti nan 48 èdtan gon siyal k ap voye ki pou bay, men ki kote gouvènman Guy Philippe la pral ak peyi a mesye. Nou fon jès pou peyi a, pou Ayiti retounen la perle des Antilles mesye. Ke gras Bondye Ayiti. Mèsi.